boule pòtay. Èske. Fèmen pòt la, fèmen pòt la. Ey, o baba. M ta jwenn yon kliyan menm. Jodi dimanch la m pa ta jwenn yon kliyan. A bonswa mami. Wi, direktè. Atansyon. Kòman nou ye la? Eh non, e pa kòman nou ye non, se al lave men w. Wi, men bokit la lòt bò a. Al lave men w. Cheri, ann al lave men nou, pa gen pwoblèm. Ay, kòman nou ye, Dewad? Yo di m men biznis m gen la. Direktè, sa vle di moun sa yo pa menm fè yon jou menm pou yo pa frape. A men a kisa pou m peye w? Kliyan yo pa vin frape la, a kisa pou m peye w? Lòt ouvriye kann nan, a kisa pou m peye w? A men yo. Avè direktè, e pandan gen yon kanpè la, m al anba. Pale menm jan avèk Andrine. Pale menm. Wi, direktè, pandan m e youn antre la, m al anba tou pòt la, m pa gen plezi m pa wè non direktè. W ap fè m pèdi kliyan. Non, yo pa wè m, yo pa wè m. W ap fè m pèdi kliyan. M anba tou pòt la. M pa vle sa. Ok, apre jodi a, m pa vle sa. Ok, direktè. Fè m pèdi kliyan. Dakò, dakò. Yon bagay pou fè. Wi, nou mèt vini, wi, nou mèt vini. E bagay moun ki pa ki dezespere fanm. E m ba w fanm. Wi. On ti machann ki konn vin, machann pistach ki konn vin la, m ba ou l. Direktè, e pa pa gen kach nen. Mwen, on chanm te bezwen la, kote m al peye la? On chanm ou te bezwen, konsa menm, on chanm ou te bezwen, kote w al peye la? Se vre, lajan enpòtan, men. E pa sa non, direktè, li pa etenn bèl kò l la. Non, li pa gen pwoblèm sa. Sa e bagay ki regade li. Pa gen pwoblèm sa. Sa e bagay ki regade li. Sa k pase menm? E on chanm ou bezwen? Wi. Kot kach nen w? Oh, cheri. Ou pa gen kach nen, cheri? Ou pa gen kach nen? Gade la. M pa gen. Ou pa bliye kabòt ou. Non, bon, kabòt la, sa se yon lòt bagay. Men ou pa ka di m pou bliye kach nen an tou. Kòm, enben, mesye w p ap ka rantre non. Ah wi. Pase kote w pral pou w al peye a, fò w met kach nen. Oh. E si m jwenn yon grenn, cheri? Oh, bon, m gad nan machin nan pou mwen. Oh, bon, eskize m. Tou etenn pou mwen, silvouplè, paske m pa ka tande wi, direktè. Ah. Se pa enèji pa w k ap gaspiye. Kite l. Ke moun yo gen gwo zozo nè. Ah, monchè, wè, gad gwosè fanm lan pou mwen. W a mache pou wè fanm ou menm. Ah, pa di. E mwen k mache, mwen k pou do. Ah, bèl ti fanm ou ye la, bèl ti kawòt la pa ranje. Pasab. Hein? Gad djòl li mwen menm. Sa direktè, fò m tande. Gade de. Gade de bagay nan zòrèy li. Gidon an sèlman l manke. Direktè, fò pa tripotay tou wi. Direktè yo mwen kou ou ta. Ah non, mwen nonmen la, mwen nonmen, tout moun e la pou yo. Ah wi, ou fini anba kach nan, parèt non. A pa yon sèl li vin avè, l ap vin avè. Men li pral, e li pral peye. M ba nou madmwazèl. Pa gen non? Wi. Ok. E dezyèm chanm m ap peye a. Ok. E m ap jwenn kapòt la. Wè. Moun ki bò ye? Moun Pòtoprens. Moun Pòtoprens pran nòt. Pran nòt wi. Wi. Ou wè kòman moun koze avè w. Ok, koze, koze la dirèk. Ki laj ou? 33 ans. 33 ans, laj di Christ. Ay fout. 33 ans. Ou abitye vin la deja? Wi. Sa se yon kliyan nou. Ah, ok, ok, ok. Sa se yon kliyan. M sonje, m ap gade tankou moun konn wè de vizaj wi. Ah wi. Ok. San dout. Wi, wi. San dout tou. Ah, Pa gen pwoblèm. E, bon, ou kapab ba mwen. Talè, chouchou. Men, lè l te vin la premye fwa, e yon lòt nèg li te vini, wi. Hein? A yon lòt nèg, wi. Wè mache di sa, e pa peye yo peye w. Ay fout. E moun yo mete w vin veye la? Kòman w di an pa? Ay, oh, bay, bay vag, nou pa tande madanm nan ap pale. E sa l di a? Sa w di a ou menm ou fèk di a la ou menm? Lè l te vin la pa menm non, se sa. Kite tripotay, kite tripotay. Ok. Si nèg la fout tande w la. Li pa tande, Si l tande w, ou pa konnen l ap fout kite l, l ap fè jan l ap fè kite l. Apre sa, e po moun w ki ka peye sa tou wi. Oh, oh, oh. Ah wi! Kòman po moun dan e avè m li te vin la? Ou pa konnen si nèg la tande pawòl kon al konn vin avè yon lòt moun. Ah non, pa ka di konsa e po moun dan m k ap peye sa. Men egzakteman! Nèg la, depi l tande, ou konn gason se bèt ki enbesil, depi l tande sa la, tèt li ap pran van, l ap fè jalou, epi si son anvi nèg la genyen, kounye a se ou k pral peye sa wi. Ah, men. kite sa. Wi, mesye, ou poko fin peye? Paske m bezwen al bay chanm nan pou m ka vire. Wi, m fini. Ou janti anpil wi, cheri. Merci, monsieur. Se pou sa. Dakò. Dakò. Cheri, ann ale. Ah! Kòman ann ale a? Eh, oh! Wi, je suis là. Ok, ok. Chambre 10. Ok, vin non, mesye. Sa fè lontan wi, cheri. Ah, bon, m al kach nen la ankò la, ou konn sa m di w la. Eskize wi, si nou bezwen voye, nou ka voye m wi. Anben ok, pa gen danje non. Rele m. Anben ok. Kòman w rele? Kòman w rele? Mwen menm? Anpami wi. Anpami, ok, pa gen pwoblèm. Anben ok. M ap jwenn bagay glase anndan la tout bagay? Wi, nèt, tou lè bagay nèt. Ok, pa gen pwoblèm. Wi. Anben ok, anfòm. Mèsi. Eskize m dire. Wi, wi. Si w bouke ou ka rele m wi, tande. Ah, monchè, sa m sa pale la, monchè. Se kòman nèg frekan mesye, nèg la tou sal. Nan kisa, oh. Kòman si l bouke la rele w la? Ah, cheri, e pa de bagay sa la. Men cheri, oh. Mesye sa twò frekan, pa kòmsi se jeran li ye isi a. Non, e pa de bagay sa, e nan bagay, nan sistèm bagay vantilatè, de ansanm de bagay. E pa bagay sa, ou pa bezwen enkyete w. Nou nan yon diskisyon, sa w gen cheri? Non, m pa gen anyen non. Èske w konn se biznis mwen menm isi a mwen? Nou ka pale avè l cheri. Sa k pa fè w byen? Non mesye a m tande ki di si mari m nan bouke l ap vin ede l. M bezwen konn nan kisa, nan ki kontèks. Ou menm ou fache? Wi, m gen dwa pou m fache paske m pa konn nan ki kontèks li di l. Non, e pa nan sa l fache, e pa nan, m pa kwè nan sa. Vin pa nan, Gaby. Sa w di kliyan la? M di direktè a si l kòmsi bezwen yon bagay rele m. E si l bouke kòmsi rele m tou. Epi li fache anba li. Wi. Bon, fini tou. Bon, menm si, bon, men, e menm si nan sans ou te konprann nan, ou fache, pa pou ki rezon ou fache. Anfen, isi a tou se, nou pa sèvi avèk grip bay non. Se bon fanm wi nou sèvi avèk isi a. Ok. Pa kwè yon pa gen pwoblèm sa. Ok. Epi fò w respekte kliyan. Oh, bon kliyan, m konnen kliyan e wa, men menm se prens. Trè byen. Fò w respekte kliyan. Eskize wi. Pa fini, pa gen danje. Wi. Wi, direktè ou te bliye pou te di yo sa. Ba yo levanjil la. Eskize wi. Atansyon. Sa k pase la? Sa k gen la ankò la? Wè. Fò n sèvi a ba yo. Ba yo prensip ki fè. Cheri, sa sou responsablite w. 1 mèt 50. Ok? Nan kisa? Pase m pa pale avè w, kite m pale avè w. Sa se 1 mèt 50. Defann enterè w. 1 mèt 50, ok? Ou wè li? 1 mèt 50. 1 mèt 50 pou kisa? Bon, m konnen nou fin di m lave men, mesye, m lave men m la, Nou fini avè w, kenbe sa, cheri. Nou mande m kach nen la, m peye, m bay kach nen. Non, lè m di w la, lè li bon ni pou ou, ni pou demwazèl la, epi ni pou mwen, ni pou tout moun alantou a. Dakò, bay. 1 mèt 50! 1 mèt 50. Ok, enjoy nou. Ok. Nou nan paradi la.